M ap salye entènot yo ki te manke m pandan 2 zan. Jodi a, emisyon Sa nou dwe konnen antre lakay nou atravè chanèl Radyo Tele Kalite. E jodi a, se yon lòt emisyon sou kesyon dèt de lendepandans lan jodi a, e ki pa la jodi a tou, ki la depi an 1825, jodi a men nou an 2025, sa vle di anpil bagay. Sa vle di ke si w ka fè kalkil, w ap kalkile konbyen tan sa fè depi ke pèp ayisyen, nasyon sa a ap soufri e nou te toujou konnen yo te konn ap di lontan Ayiti dwe Lafrans tandiske nou tèlman kolonize paske jodi a chèn nan pa nan pye n li nan tèt nou. Jodi a emisyon sa a m kòmanse fè rale sa pou m di tout moun ke abòne chanèl la, pataje emisyon yo sou chanèl Radyo Tele Kalite ki sou rezo a pou nou ka jwenn plis bagay pou nou konnen de istwa peyi nou. Se sa k fè emisyon sa a li rele Sa nou dwe konnen. N ap soti nan zantray zansèt nou yo pou nou rive jiska jenerasyon sa a. Yon jenerasyon ki on ti jan neglijan paske gon travay tou ansyen yo te manke fè. Menm jan yo te konn ap fè l lontan lontan, chita esplike timoun yo rasin yo, istwa yo, reyalite a ki fèt nan peyi a. Jodi a nou vini avèk emisyon sa a ki se dèt sa a 1825 lan, ki te trete pa Wa Chal X te rekonèt kesyon dèt sa a sou òdonans ke l te soti pou l te fè tout ansyen afranchi esklav yo peye dèt sa a ki se dèt endepandans nou an. Men de 1825 a nos jours, Prezidan Aristide, kèlkeswa van e mare, yon pitit tè a, yon pitit Tousen Louvèti, yon pitit Jan Jak Desalin, te arive pran fòs li an men atravè rechèch li, paske te gen plizyè moun ki pase de 1825 sou Bwaye pou rive jiska mentenan e pou te rive tou jiska 2003, lè Prezidan Aristide te asepte kanpe devan tout manm diplomasi entènasyonal yo ki te gen reprezantan yo ki te la nan MUPANAH, ki se anbasadè ki te reprezante peyi yo a sèt epòk, Lafrans, Kanada, Etazini e tan dot lòt anbasadè. Lè Prezidan Aristide te fin lanse sa 7 avril 2003 anndan MUPANAH, soti 2003 pou rive 2004, bagay la te melanje. An novanm 2003, Core Group pran nesans nan lakou Kanada, yo te gentan prepare, byen prepare, e yo te jwenn anpil konze entèlektyèl pou te rive vin soutni pwojè sa a, pou yo te di, ti nèg nwè sa a, bouch long sa a, gwo zòrèy sa a, kote l soti nan fouyapòt li pou l vin bay jodi a pawòl sa a ki souke lemonn antye. En sera-t-il de la restitution de nos 21 milliards 685 millions 137 571,48 dollars US? Gen dèt lajan, gen dèt moral. A cette époque, Prezidan Doktè Jean Bertrand Aristide, aprè deklarasyon 7 avril 2003 a, li pa t chita sou deklarasyon an sèlman, li te soumèt yon dosye de pwopozisyon bay 2 chanm Lafrans yo pou yo te travay an komisyon bikameral pou ke yo te soti yon rezolisyon sou kesyon kòb sa a ki se reparasyon restitisyon an jodi a ki fè sifas la. Parce que l'esclavage est un crime contre l'humanité, il nous faut, premièrement, restitution, deuxièmement, réparation. Deux, réparation. 21 milliards 685 millions 135 571,48 dola US. Nan peyi serye, si genyen parlemantè, yo ta dwe fè 2 chanm sa yo tou bò kote Ayiti a cette époque, pou ke yo tout te chita pou yo pran desizyon, moun serye anndan sosyete sivil la te dwe anbrase dosye sa a, e pou ke yo te rive rafine, mete bagay yo sou yon dimansyon, soti nan chanm sena, chanm depite ayisyen an, pran lajistis an kesyon, paske dèt la li sou 2 fòm. Li sou yon dèt ekonomik, li sou yon dèt politik. E nan kad sa a, nou menm Ayisyen, nou bouziye l nan pote soutyen nou bay lòt nasyon yo pou sipòte yo atravè Inyon Ewopeyèn, BID, IRI, e plizyè lòt antite tou ki te kanpe an 2004 pou ke sa a te antre nan tiwa. Pyès moun pa t apwouve l, men tout entèlektyèl yo te bay siyati yo pou ke yo pwouve ke yo menm, yo kont tout sa k ap fèt, fò prezidan Aristide ale, jiskaske l pa t fete 2004 la. Depi 2003, bagay yo te kòmanse pa bon atè a. E menm anbasadè sa yo, e menm Ayisyen sa yo melanje a laprès avèk etidyan, tout te melanje, yo vann istwa a. Yo panse yo vann istwa a kont prezidan Aristide, non, yo vann istwa a kont zansèt nou yo, kont peyi Dayiti. A sèt epòk, te genyen tout sa nan tout vit machin kay moun. Te genyen bwoch ke moun yo te arive genyen sou yo. Lajistis pa t di way, e tout moun te fè yon sèl malgre prezidan Aristide te opouvwa, tandiske se ajan doub sèlman ki t ap travay pou ke yo rive reyalize rèv 2004 sa, 29 fevriye 2004 sa. Sa se eleman kle, e m ap toujou di l chak jou, se menm kontra sosyal sa ki arive jodi a, soti 2003 pou rive 2004, pase la jiska 2025 lan, pou ke istwa yo, pwojè a ka reyalize vin etabli. Jodi a, si gen moun ki konsekan tout bon vre, se pa jodi a pou yo wè se dèt ekonomik lan sèlman ki egziste, fòk yo bay peyi Dayiti kòb. Men jodi a, kisa nou te fè an 2003 pou rive 2004, jodi a, dèt sa a Lafrans asepte jodi a pou pale de li a, se pa yon kado ke l ye. E dèt la, tout enterè ki genyen pou peye sou li lè y ap bay li yo, m pa konn nan ki dimansyon l ap rive. Men enterè kote ke yo ipoteke lavi Ayiti, ekonomi Ayiti, kote l pral rive, e pa gen moun ki ka dedomaje dega fizik yo tou. Tout moun wè dega ekonomik, yo pral tann kòb debloke. Men dega politik, dega imen sa yo anndan sosyete a, èske gen moun ki ka repare l pandan 200 zan sa a, èske gen moun ki ka repare l? Pa gen moun ki ka repare l. E jodi a la, chak jou pi plis, Ayisyen santi li fistre, paske gen pwòp Ayisyen jodi a k ap travay kont pwòp peyi Dayiti. Kont pwòp peyi Dayiti, paske gen anpil ladan yo, prèske la, ki se ajan doub ke yo ye. Gen anpil ladan yo, menm lè yo di yo gen doub nasyonalite, yo bliye ke dwa di sòl, dwa di san an, ou ka gen dwa di sòl la deyò, men san an se san k ap koule nan venn ou an, san Janjak Desalin nan, san Tousen Louvèti a. Jodi a, ki kote nou deside pou nou rive avèk peyi a? Tout moun kounye a ap pale, entèlektyèl yo, paske entènasyonal la ap fè lòbi avèk kòb reparasyon restitisyon an. Men an 2003, ki moun ki te kanpe avèk pwojè sa a pou yo te di wi, nou ka gen pwoblèm avèk Doktè Jean Bertrand Aristide, men sa a se peyi ke l ye. Ki moun ki te gen kouraj pou al plonje dan listwa pandan tout 1825 lan la pou rive 2003, 7 avril sa a, lwa papa Desalin nan te moute prezidan Jean Bertrand Aristide, lwa Tousen Louvèti, jou sa a, se jou l li te ye a, di l ap danse nan tèt li, pou ke l te vann lemond antye sa k t ap pase depi 1825 sou prezidan Bwaye, ki te asepte pandan 25 an l sou pouvwa l la, pou ke li te bay Lafrans tout posibilite sa yo. Se nòmal, Lafrans te pran bò pa nou an bò Ayiti, Espay te pran bò pa Sendomeng nan. Se nòmal, li oblije antre nan lojik endemnite a pou ke li rive soumèt bay mèt la kòm esklav. Jodi a, nou pa ka panse ke se yon bagay ki pral fasil pou entènasyonal la ditou pa. Antouka, nou menm kòm jèn, nou menm kòm jèn k ap vini, nou genyen fòs ak kouraj pou nou di nou menm nou prè pou nou fè yon pledwari pou nou soumèt dosye a bay lemond antye e tout senatè ki te serye, ki genyen pozitivite lakay yo, merite pou di ke nan komisyon sa yo pou yo souliye tout moun ki onèt. Paske kèlkeswa ou te gon grenn zanno ka òfèv, depi l kraze, se nan reparasyon ke l ye, ou p ap ka fè, ou p ap ka fè pati komite sa a. Gen moun onèt anndan peyi a, gen moun k ap goumen pou Ayiti paske to ou ta lòt Ayiti ap fèt kanmenm. Nou pral chache yo, nou pral soude ansanm avèk yo, e m konnen zansèt la, zansèt yo pral mete de moun onèt pou nou leve drapo dinite peyi a byen wo, pou nou ka rive atenn objektif sa a. Se pa yon objektif n ap tann pou yo bay kòb la sou enterè, ni sou wout, ni sou sesi, ni sou se lòt bò, paske kòb la tou l pa pral nan pòch moun. Kòb la pral pou tè sa a, fanm sa a ki rele Ayiti a, ki se fanm total kapital, ki pase tout egzistans li anba kout pye, anba bòt entènasyonal e anba pwòp pitit li tou ki jodi a ki asepte livre peyi a tou bay. Men m toujou di li nan tout sa ke n ap fè, peyi a gen mèt, grann achitèk la dabò, e antite k te mete pye yo atè, k te sot ann Afrik, yo vin lage yo la a. Yo t ap goumen avèk tout nanm yo, malgre frèt kach, malgre maltretans, yo te oblije mete tout yo menm pou yo rive sove peyi Dayiti. Jodi a la, m pa kwè ke moun ki vini a la dènye minit yo, jenerasyon sa yo, pa konn istwa peyi Dayiti. Yo pa fouye chache pou yo konnen kisa Ayiti reprezante reyèlman vre. Ayiti se mè mond lan. Ayiti se matris mond lan. Jodi a, Ayiti se yon sèko ke li ye. Tout moun ap tann enèji yo pou degaje, pou rive jwenn yon sinèji pou ke yon lòt lè parèt. Nou pa ka ap kouri pou peyi, pandansetan moun k ap detwi nou an, yo kwè enpòtans peyi a, kisa l ye, kisa nou genyen kòm resous, e jodi a la, nou toujou ap soufri malgre nou goumen, menm batay nou tounen yon piki pou detwi nou ankò. Endepandans lan t ap detwi n, paske ekonomi sa a, menm kòb sa yo wè jodi a Lafrans ap pale de li a la, se menm kòb sa yo jodi a ki t ap peye enstitisyon Lafrans yo, anplwaye Leta yo. Se menm kòb sa a Bwaye t ap voye ale a pandan 25 an l lan, se menm kòb sa a ki rive degaje yon sipò ekonomik pou Lafrans, tandiske nou menm, Nou plante mayi, nou plante koton, plante kakawo, nou plante kann. Menm sant yo nou pa gen aksè pou n ta pran, vwa pou n ta manje yo, vwa pou n jwi de yo. Tout sa yo ale nan peyi Lafrans e jodi a pou ke lè a rive pou zansèt nou yo souke kòn yo pou ke Lafrans bay li sou fòm ekonomik e sou fòm dedomajman pou peyi Dayiti, pou pèp ayisyen ki kontinye ap soufri e anba move dirijan e anba move je entènasyonal. À cette année du bicentenaire de la dette de l'indépendance, rappelons qu'Haïti avait versé la rançon qui lui a été injustement imposée le 17 avril 1825 par le roi Charles X. Depuis le 7 avril 2003, date à laquelle j'ai officiellement formulé cette demande de restitution, un long chemin a été parcouru et nos yeux ont déjà vu l'éclosion des premiers fruits. À ce propos, lors de son discours à Pointe-à-Pitre le 10 mai 2015, le président François Hollande a évoqué cette indemnité de 150 millions de francs or en ces termes. Certains ont appelé cette exigence la rançon de l'indépendance. Eh bien, quand je viendrai en Haïti, j'acquitterai à mon tour la dette que nous avons. Fin de citation. Se poko sa, men se pral sa. Jodi ou demen, fòk se sa. Nan non Tousen Louvèti, verite a se restitisyon, reparasyon. Nan non Tousen Louvèti, verite a se restitisyon, reparasyon.